chacun et à chacune, bonjour, bonsoir, dépendamment de votre fuseau horaire ou tout simplement de votre site de réception. Je suis l'homme serviteur, votre pasteur, Jean-Claude Destiné. Notre présence auprès de vous en ce moment, c'est tout juste pour vous expliquer comment on peut aborder un cantique tout neuf. Ce que c'est Destiny for God. C'est un grand projet. Merci déjà parce que vous avez emboîté le pas. Vous ne savez même pas ce que c'était. Vous ne savez rien jusqu'à présent de ce méga projet, mais vous avez donné votre appui, vous avez donné votre views, vous avez donné votre abonnement. Merci déjà et nous sommes vraiment contents. D'accord? E wi, kisa k yon kantik tou nèf la? Yon kantik tou nèf, se kòmsi w ta di un cantique nouveau en français et new song en anglais. E nan nenpòt lang ke w vle a, ou ka tradui li. Donk, se yon recueil de chants d'adoration évangélique ke nou mete sou pye pou ede ou menm kòm adoratè du grand Dieu vivant et vrai pou w kapab adore l nan yon lòt nivo, yon lòt dimansyon. Se kòmsi yon complémentarité à notre traditionnel chant d'espérance ke nou konn chante yo, ki genyen plizyè pati, 9 ou plis pati, men fwa sa nou menm nou vini avèk yon lòt rekèy, e sa ap rann dimansyon adorasyon nou an e louwanj nou yo ap ale pli wo toujou. Donk nou vrèman gen yon repètwa ki surchargé e nou chwazi filyè sa a, videyo lyrics avèk vèsyon enstrimantal pou nou ede w chante nan kèlkeswa kote w ye sou sifas tè sa. Ou kapab chante Bondye a avèk vwa pa w, nan lang pa w, men ou genyen mizik la ki byen konsi. E se yon travay imans ke mwen menm avèk pitit gason mwen ki fòme yon noyau dur de Destiny for God ki pibliye travay sa a, e se li menm ki patisipe. Toutalè l pral prezante w li menm e ou pral wè kisa travay li fè nan rekèy sa a. Ebyen, kisa? Te m ba w yon ide. Pa egzanp, nou gen anpil ansyen chan yo, nou retransfòme yo, nou reòkestre yo, nou fè ti, nou pa di koreksyon, men nou fè ti modifikasyon ladan yo, nou prezante w yo de fason tou nèf. Sa pa egzanp, e nimewo 54, Kreyòl, Chant d'espérance, e ki se Leve nanm mwen ak solèy la, w ap wè ki travay nou fè ladan l. Nou reyòdone kouplè yo, nou fè yon lòt ti tretman, nou fè yon lòt ti bote ladan l, e se cute. Nou pran pa egzanp de chan tankou Wete m nan lakou tanp lan, si w gen chans pou gentan wè mizik sa yo deja, w ap wè gen yon lòt òkestrasyon, yon lòt travay, yon lòt ti touch, yon lòt onksyon ki degaje atravè chan sa yo. E anpil, anpil lòt, se nouvèl konpozisyon. M pa konn si w tonbe damou deja pou m tonbe damou. E mizik sa, tankou yo te ka di bò lakay nou, se lave l ap lave lè a, e m envite w al swiv mizik sa, al tande pawòl ki ladan l yo. Se siman ou ka tonbe damou tout bon wi, e si w tonbe damou an fwa sa, w ap vrèman bon tonbe damou an. Pa vre? Al gade pou w wè. Chante avèk nou nan yon kantik tou nèf s on bagay senp e fasil. Ou bezwen sèlman un peu de bon sens. Mete kapasite bon sans ou deyò epi w ap wè se trè fasil. Gen yon òkestrasyon, genyen yon gwoup, genyen si w vle yon full band ki akonpanye nou nan chan yo. Men sèlman gen yon enstriman ki primòdyal pou ou. Enstriman sa a, se enstriman w ap wè ki ap fè solis la. Se li k ap fè lead la. Se avè l pou chante. Pa egzanp, ou wè nan chan tèm nan, dizon, chan tèm nan, se li menm nou pral eseye montre w la, ou pral wè kijan trè fasilman ou kapab chante. Talè nou pral woule l pou ou, men kite m ba w yon ti amòs. Li di, Chantons à l'Éternel un cantique nouveau. Ok, nou pral eseye pou nou wè. Dakò? Prepare w. Chantons à l'Éternel un cantique nouveau. Racontons parmi les peuples toutes ses merveilles. Prosternons-nous et tremblons devant sa splendeur. Annonçons de jour en jour à tous son salut. E wi, m sèten ke w sot pran plezi pou chante chantèm nan avè nou, se Chantons à l'Éternel un cantique nouveau, se de li nou tire tèm ke nou di yon kantik tou nèf la. Donk se nan Sòm 96 ke nou tire li, e li chante an plizyè lang, ou ka chante l an plizyè lang. Donk nou ba w yon egzanp an fransè, men l an kreyòl, l an anglè, l an espanyòl, si w al gade sou chèn nan, w ap jwenn vèsyon sa yo. Donk, nan pral pase nan dezyèm mizik la, ki se nimewo 54, ki nan Chant d'Espérance lan, ki se nimewo 54 kreyòl, Leve nanm mwen ak solèy la. Fwa sa, se ou nou pral envite pou chante. Swiv byen, m konnen w entèlijan, ou pral wè ki enstriman k ap mennen w a chante, e lè sa, w ap wè ke ou swiv enstriman byen pwòp e swiv pawòl yo, ou pral chante. Se si fasil. Eseye pou w wè. Ann ale. Hey! Ou rann ou kont ke se pa ti zafè. E koze sa a, li bezwen patisipasyon w pou nou rive trè lwen. Donk, n ap travay pou ou, se pou la gloire de Dieu. Donk, nou bezwen ke w lonje nou lanmen pou nou avanse. Pi gwo jès ou ka fè avèk nou, se ale sou rezo sosyo yo, bay abònman pa w sou YouTube, sou Facebook, sou WhatsApp, w ap jwenn nou tou, sou Twitter, w ap jwenn nou, sou Instagram, w ap jwenn nou. E n ap avanse avèk ou. Tout kote w wè Destiny for God e avèk yon kantik tou nèf, ebyen, fè l pase, pataje li, kòmante li, telechaje li, e lè sa a, w ap ankouraje travay sa a. W ap pami lè mega patisipan nan travay sa a pou la gloire de Dieu. N ap tann ou. E wi, kòm nou te di w, pou n fè gwosè travay sa a, nou pa pou kont nou. Nou genyen avèk nou nan nwayo dur la, e genyen Maestro Elfide D'ici, ki se pitit gason nou, ki li menm pral fè yon acte de présence pou l pale w li menm de travay pa l nan yon kantik tou nèf. Ki travay ti jenn gason sa ap fè e ke Bondye jete devolu l sou li, Bondye konble l avèk gras e benediksyon pou l ka travay pou li. Maestro Elfide, vin di kisa Bondye fè avèk ou. Kòm nou konnen deja, mwen se Maestro Elfide D'ici. Bon non m Maestro Elfide Destiné. Aktyèlman, oubyen pwofesyon m nòmalman, se kibòd avèk bas ke m jwe nan pati mizikal la. Se mwen ki responsab tout pati enstrimantal ke w ap tande nan vèsyon Yon kantik tou nèf ke papa m sot pran san l pou l ap eksplike nou la. Bon, mwen kwè ke nou apresye travay ke n ap fè yo. Se pa yon travay piti e n ap kontinye travay pou n avanse ak èv Senyè a. Nou konte sou sipò w nan tout sans ke w ap ba nou, swa apwopo de yon lòt bagay oubyen sitou abònman w. p ap peye anyen, li p ap koute w anyen pou w abone avè nou. Deja, ke Bondye kontinye beni w e nou konnen ke n ap rive lwen avèk pwojè sa. E m swete ke nou tout byen konprann e ou toujou bay sipò jan w kapab a pwojè sa. Mèsi. E pou kontakte nou se senp, se senp kòm bonjou. E se osi senp konsa. W ap ka sèlman ale pa egzanp sou adrès Gmail nou, se destinyforgod 2020 a commercial gmail.com, destinyforgod 2020 a commercial gmail.com. E tout lòt adrès yo, w ap jwenn yo, nimewo telefòn nou, gade anba videyo sa, w ap wè yo, tout enfòmasyon yo ekri. Ou ka kontakte nou swa pa WhatsApp nan nimewo n ap ba ou yo, yo alafwa WhatsApp e yo alafwa telefòn. Ou ka rele nou, ou ka kontakte nou. Donk, si w genyen de ankourajman pèsonèl ke w vle fè avèk nou pou yon si gwo travay, nou konnen w konn le goût du bon, ebyen w pa bezwen ezite fè li, e ce sera bienvenu pou nou ka kontinye travay pou le Seigneur. E se sètènman genyen mizik ki di an nou travay pou le Seigneur avan solèy la kouche a, nou remanye l tou, w ap genyen pou tande l tou, pou jwenn, pou danse l, pou fè tou e tou ladan l. Donk nou gen de trè bèl konpozisyon ke le Seigneur enspire nou, e sètènman m konnen gen de nanm ki va tande mizik sa yo e yo va vini a la konvèsyon. E nou konnen ou menm w ap ede n fè travay la, e avèk ou nou prale lwen. Paske travay la pa fèt pou nou, si l te pou nou sèlman nou t ap gade l pou nou, men nou pataje l avè w, pataje l ak zanmi w, pataje l ak fanmi w, pataje l ak lemond antye, e konsa nou prale lwen. Yon kantik tou nèf, envite tout moun a chante sa. Yon kantik tou nèf. Chantons donc à l'Éternel. Ann chante pou Senyè a yon kantik tou nèf.